Kòman w ye? Ou anfòm? Mwen salye ou. E nòmalman, m ap di ke nan vi a, se ou k bay tèt ou valè. Se pa moun ki bay tèt ou valè. Wè, toutotan ou vle grandi pèsonèl, ou fè plis sakrifis, ou fè plis efò. E non sèlman ou fè plis efò, ou bliye sa moun ka di de ou pou avanse. Ou bliye sa moun ka di de ou pou avanse. Ban m di w yon bagay. An jeneral, lè w ap fonksyone avèk yon gwoup de moun, oubyen yon moun, oubyen de twa moun, lè w wè l genyen, oubyen l prevwa pou l genyen, Lè w wè moun nan prevwa pou l genyen, ou wè moun sa, li kanpe, pa egzanp, anfas ou, se lè sa l chwazi pou l ta minimize w, paske li santi l ka gen yon bagay pi devan. Chwazi pou l ka minimize w. Oubyen l chwazi tou pou l kapab wè ou pa t gen valè. Ou wè moun sa, ou mèt kite. Si w ta fonksyone, si se yon zanmi ou te ye pou li, ba l vag. Li se yon sanrespè. Wè si se madanm ou ou genyen, se lè l genyen li menm, l ap repwoche w. L ap di w wi, ou pa sonje jan m te ye, ou pa kòman m ta fonksyone. Ou wè fi sa, veye w avè l. Veye w avè l. Se di m ap di w. Si se mari w madanm k ap repwoche w konsa, lè w wè l genyen, depi w wè l genyen nan kay la, l ap di w ou pa wè tout sa m fè, ou pa wè kòman m sesi, kòman m se, ou pa gen mari. Paske menm yon bon zanmi ou genyen, w a fonksyone avè l, lè l genyen, ou konn sa l fè de ou? Li pwokire w, li jere w yon bon zanmi. Enhen, yon bon zanmi. An nou pran egzanp, yon moun k ap fonksyone ansanm, paske repwòch nan lavi, se bagay ki pi di. Lè yon moun ap repwoche w, lè yon moun ap di, lè w pa t gen manje, m te ba w manje, ou pa t gen kay, m te ba w kay, sa vle di ke sa li merite anpil vijilans. Paske lè moun ap repase repwòch li a ou menm, se bagay ki di. E se yonn nan rezon ki fè ke m ap di chak moun k ap tande m la maten an, chak moun k ap gade m la maten an, moun ki fè byen pou ou a, pa janm bliye l. E lè w genyen, e lè moun nan genyen, ou wè se lè sa li chwazi ou menm pou l frape w fò, ou menm non. Ou menm non, pa minimize paske an jeneral, le fè ke moun nan te konn fè byen pou ou, lè w genyen, fè byen doub. E anpil moun gate zanmi, anpil moun gate fanmi, anpil moun gate avni pa yo, se le fè ke yo wè ke yo genyen 10 goud yo pa t genyen, epi yo panse moun ka manje l nan men yo. M ap di w sa, pa minimize moun jodi a pou sa w wè l pa genyen, paske demen maten, li ka gen doub fwa la valè ke sa w genyen. E sa w wè li pral genyen an, li ka siperyè 4, 5, 6 fwa a ti sa ou wè ou menm ou posede a. Se sa k fè m ap di chak moun maten an, atansyon! Kounye a m pral konprann ke Abraram te yon kote, Abraram pa t gen anyen, men Dye mande Abraram deplase. E Abraram deplase. Nan deplasman Abraram, Abraram vin tèlman gen de richès, se bagay ekstraòdinè. Sa vle di moun ki konn ap repwoche moun lè l pa genyen, ou se yon tèt krez. Paske pafwa, moun w ap repwoche a, se li k ap ba w men demen si Dye ve. Moun w ap ede a, se li k ap ba w men demen si Dye ve. Antouka, m di chak moun k ap tande m e gade m la, chak moun k ap koute m la, m ap di w sa byen. Lè moun ap viv avè w, viv avè l. Lè moun renmen w, renmen l plis. Lè moun ba ou, ba li. Lè moun fè byen pou ou, fè byen pou li, fè byen pou fanmi l. Lè moun sipòte w, ou menm tou, sipòte l. Lè moun gade w byen, gade l byen. Paske li enpòtan. E si ou fè l chak jou, ou fè l konsa, w ap vin gran e w ap vin siperyè. Antouka, de tout fason, mwen kontan paske maten an, mwen fè ti pale sa avèk nou, gen rekonesans pou moun ki fè byen pou ou. Paske lè moun nan fè byen pou ou, se paske l vle wè w viv. Li ede w. Li ede w transfòme lavi w. Li ede w a jere tèt ou. Lè moun fè byen pou ou. E menm lè moun nan pa ta fè byen pou ou, si w jwenn pou fè pou li ou menm, se fè l. Paske listwa, li va rakonte ke gon moun ou te leve an diyite. E tout sa w fè jodi a, demen si Dye ve, w ap wè l kanmenm. Tchaw tchaw, se te pastè Paul Francien, zanmi pa w la.